Se pou sa ane sa a, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, ansanm ak gouvènman an, ap lanse yon apèl solanèl, yon apèl pou inite, yon inite ki va pèmèt nou kanpe ansanm pou remete sekirite ak lapè nan tout peyi a. Defi sa a, se pa defi Leta sèlman. Se defi chak Ayisyen ki deside viv sou tè a oswa renmen peyi sa a. Nou salye solidarite pitit diferan nasyon ki fòme misyon miltinasyonal la, ki aksepte pote konkou yo nan batay kont gang sanginè yo. Nou mande tout Ayisyen ba yo respè jès yo a merite. Nou felisite tout polisye ak tout militè nou yo k ap batay san pran souf nan Lwès, nan Latibonit, nan Kenskòf pou pèmèt tout Ayisyen jwenn libète total kapital. Ane 2025 lan se yon ane maryaj sakre ant polis la, lame a ak pèp la. Manm enstitisyon sa yo, se nan zantray popilasyon an yo soti. Anpil nan yo viktim zak gang san fwa ni lwa yo. Twa fòs ini ak yon sèl objektif, retounen diyite ak dwa chak Ayisyen, chak Ayisyen te pèdi.